Poukisa ou dwe anwole ak EFN? Poukisa ou dwe anwole ak nou? Nou pa chaje anpil. Gen kèk konpayi ki chaje ant 3000 a 6000 dola pou sèlman montre w kijan pou achte ak vann stock. Men nou menm, nou sèlman chaje 35 dola membership fee chak mwa. Nou montre w achte ak vann stock gratis. Ou ka kite nenpòt ki lè ou vle. Pa gen kesyon k ap poze. Pa gen pi bon pase sa. Nou pa chaje anpil. Gen kèk lòt konpayi ki chaje ant 1900 a 4000 dola pou sèlman montre w kijan pou fè covered calls. Men nou menm, nou sèlman chaje 35 dola chak mwa membership fee. Nou montre w achte ak vann stock gratis. Ou ka kite nenpòt ki lè ou vle. E pa gen kesyon k ap poze. Pa gen pi bon pase sa. Nou pa chaje anpil. Gen kèk lòt konpayi ki chaje ant 3000 a 5000 dola pou sèlman montre w kijan pou achte ak vann opsyon. Men nou menm, nou sèlman chaje 35 dola membership fee, nou montre w achte ak vann opsyon gratis. Ou ka kite nenpòt ki lè ou vle. Pa gen kesyon k ap poze. Pa gen pi bon pase sa. Ou peye sèlman 35 dola chak mwa. Nou montre w kijan pou achte ak vann stocks. Nou montre w kijan pou achte e fè covered calls. Nou montre w osi kijan pou achte ak vann opsyon. N ap kanpe avè w. EFN ap montre w tout sekrè nou aprann nan stock market la pou w ka fè siksè lè ou vin yon manm nan stock market la. N ap kenbe men w jiskaske ou konprann kijan pou fè tout estrateji yo pou kont ou. Ou kapab mande nou kesyon nenpòt lè ou vle nan fowòm nou an. Nou la pou ou. N ap anseye w tout estrateji. N ap montre w kijan pou fè lajan lè makèt la desann. N ap montre w kijan pou fè lajan lè makèt la rete flat oubyen l kanpe tou dwat tankou yon i, l pa monte, l pa desann. E tout sa ou p ap peye yon peni ekstra. Nou peye tou pou lòt moun ou mennen ban nou. Touche 20 dola pou chak moun ou mennen ban nou, pou chak moun ou fè anwole. Gen potansyèl pou fè anpil kòb chak mwa. Kòm egzanp, si w mennen 10 moun, ou anwole 10 moun, nou peye w 20 dola pou chak moun. 10 miltipliye pa 20 ba w 200 dola chak mwa. Nou peye pou tout lòt moun ou mennen ban nou. Si ou mennen 100 moun, w ap touche 20 dola miltipliye pa 100, sa ba w 2000 dola chak mwa. Travay yon sèl fwa epi touche chak mwa. Pa gen limit nan kantite moun ou ka mennen. Ou ka mennen nenpòt kantite moun ou kapab. Touche 1 dola tou sou tout lòt moun moun sa yo mennen oubyen moun sa yo fè anwole nan konpayi sa a. N ap peye w jiska senkyèm nivo pou tout lòt moun ke ou te antre ki fè lòt moun antre. Sa w ap tann toujou? Si ou vle aprann achte ak vann stock pou fè lajan nan stock market la, san ou pa peye gwo lajan, anwole avèk nou. Si ou vle revni rezidyèl chak mwa, anwole avèk nou. Ranpli fòm enskripsyon ki anba meni anwolman an pou nou ka prepare akawont ou. E finalman, ranpli fòm pèman mansyèl la ki anba meni anwolman an pou nou ka etabli pèman mansyèl pa w. Anwole jodi a! Kisa w ap tann toujou?